Salut pèp ayisyen, se Nadège Moïse, ankò yon fwa ki vin fè yon ti rezone avèk nou, avèk yon mesaj pwofetik ke m resevwa. E premye sa m ta renmen di nou, a vrè di, mwen wè inondasyon ki te fèt nan peyi a. M wè vil, m wè katye rezidansyèl ki te detwi pa yon rivyè, m wè papa k ap kriye, manman k ap kriye pou pitit li. M kwè gen yon fi ki te pèdi 4 pitit. E gen yon fanmi ki te pèdi 9. M pa konn si tout se te pitit li, men daprè sa m tande, manman, papa, pitit. M wè machin ki anpile youn sou lòt. E m wè jèn yo ki t ap anonse kòman Leta pa t menm vin pòte yo sekou. M t ap priye depi lè m wè videyo sa, m wè m pran nouvèl sa yo, sa te fè m mal. Men Lesenyè li menm li gen lontan li di l gen yon rapò avèk pèp ayisyen an. E depi lò li mete m, li rann mwen san souf avèk mesaj ke l ap ban mwen youn aprè lòt, avèk yon sòt de doulè ke l mete sou kè mwen. E lè m te fin wè inondasyon sa a, kòm manman, zantray mwen t ap fè m mal. Men sa l te montre mwen, l te di m, yon jou maten, lè m fin priye, l te di mwen, Gade peristil ki te nan lakou a. Mande Ayisyen yo pou mwen. Kote lwa yo te ye? Lwa ke yo bay manje chak ane. Lwa ke yo mete konfyans yo nan yo pou ki pwoteje yo a. Kote lwa sa yo te ye? Nou menm k ap vole lougawou, nou menm ki fè pati de sanprèl, nou menm ki ap sèvi lwa yo, nou gen peristil nou. Pou ki rezon lwa sa yo pa t gentan avèti nou pral gen yon danje konsa? Pou ki rezon yo pa t gentan pale avèk nou pou fè nou konnen pou nou kite zòn nan? Letènèl voye mande nou, nan ki sa nou vle mete konfyans nou? Paske ou wè li menm, li se yon Bondye, li pa mande anyen de retou. Sèl sa l di, n a fè temwayaj pou li, n a ba l glwa. Mwen menm pèsonèlman, m kapab di nou, m pa konn si nou janm li Sòm 91, m konnen plizyè nan nou menm Ayisyen, nou konnen Sòm 91. Li di nou menm ki mete konfyans nou nan li, nou menm ki deside kwè nan li. Premyèman, pa gen fòs, pa gen pwisans ki pli fò pase pwisans ki nan san Jezi a. Sa a se yon bagay m kapab testifye mwen menm. M kapab temwaye. Men Sòm 91 li di, ban m li l pou nou. Kèlke ekriti ke l ban mwen an. Li di moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo a, nan syèl la. E pa nenpòt Bondye, ti Bondye estati ke nou kreye avèk men nou, epi n ap ajenou devan l. Se pa imaj taye. Li di nou menm ki mete konfyans nou nan Bondye ki anwo a nan syèl la. Li di konsa, moun ki rete kache anba zèl Bondye, ki gen tout pouvwa a. Nou byen konprann se Bondye sa ki gen tout pouvwa. Petèt gen lòt ti dye ki sou tè la, vye anj chase ki toujou gen pouvwa pa li, ki kapab fè mirak pa yo. Men Bondye ki toupwisan an, ki nan syèl la, se li menm ki gen tout pouvwa a. Se ou ki tou pwoteksyon mwen. Se Bondye sa a ki tout pwoteksyon w lè ou kwè ou mete konfyans ou nan li menm ki nan syèl la. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Rezilta a se ke li di konsa, lè sa a Bondye sa a gen pou l kouvri ou anba zèl li. Li di, ou pa bezwen pè non. Ou pa bezwen pè moun k ap vle touye w. Paske l ap kouvri w anba zèl li. Anyen p ap rive w. Kote w kache a, anyen pa kapab rive w. L ap toujou kenbe pawòl li. Li se yon Bondye ki fidèl. Se sa ki pwoteksyon w. Se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Sa se pwomès sa a Bondye ki nan syèl la fè nou. Nou menm ki mete konfyans nou nan li, nou menm ki konfese Jezikri kòm Sovè nou, sa se temwayaj pa nou. Mwen menm pèsonèlman, m ap di nou, nou poko fin tande tout temwayaj mwen. M se yon moun ki pa ta sipoze an vi. Non sèlman avèk moun mwen te marye a, se moun ki te marye avèk gwo espri, lè sa m pa t ko konprann, se timoun mwen te ye, nan mitan nwit, lit ke m te konn fè avèk movèzespri sa yo. M ap gade lòt temwayaj lòt fi k ap di movèzespri sa yo, lè l monte sou mari yo, se yo pouse yo sou kabann nan, mwen menm yo pa t kapab. Yo eseye peze mwen, men depi m di le sang de Jésus, fòs sa a te oblije kite kay la. Wi, m te vin deside divòse paske m te di tèt mwen m p ap rete an inyon avèk yon moun k ap sèvi dyab. E l te fè m tout òf. Se yon moun ki byen plase, se yon moun ki te swadizan fanmi l se milti milyonè. Li te di m si m rete avèk li, m ap gen tout sa m bezwen. Pitit mwen yo ap byen. Men mwen menm, m te deside, m te di m ap chwazi Jezi, m ap chwazi sèvi Letènèl dèzame. M pa pral mete konfyans mwen nan yon movèzespri. Paske m te wè Sentespri ki te nan mwen an t ap lite avèk espri pa l la, ki vle di m te konnen nou pa t nan menm kan. M te voye divòs ba li. Wi, m pase. M sibi anpil avèk timoun yo. E m ap di nou tou pèp ayisyen, gen 3 fwa m al Ayiti m pa t sipoze retounen. Lè m di nou Letènèl di li fache avèk nou, se jan nou trete pwòp pwochen parèy nou an. Moun ki ta pral fè m di tò yo, se moun ke m ede. Se moun ke m te ede, moun ke m ouvri pòt kay mwen pou yo. Premye fwa m al Ayiti, m pa sipoze retounen. Se avan tranbleman de tè la. Letènèl di m li voye m pou m al wè kiyès pèp mwen an ye. Byen ke l pa t di m sa okòmansman non. Se lè m rive Ayiti, li fè m konnen poukisa m Ayiti, pou ki rezon l voye m Ayiti. E avan m kite Ayiti, le menm jou menm, li te di m, li pral frape Ayiti, li pral sekwe tè la. M pa t konprann, m panse se an senbolik li t ap pale avèk mwen. Li te di m konsa, m voye w pou al wè eta pèp ou a. M voye w pou al konprann nasyon nan. Ki aksyon yo nan mitan nwit. M pa t ko konprann sa sanpwèl ye, m pa t ko konprann lè tanbou yo t ap bat nan mitan nwit, m pa t konprann bagay sa yo. Se pandan m ale, avan tranbleman de tè sa a, se pandan m t ap vizite Ayiti, m vin konprann, li vin revele dè choz. Li vin fè m wè moun ke m t ap envite lakay mwen, m panse ki te bon moun, men nan ki aksyon yo te ye. Men l te di m tou, lè l pral jije yo, tout chato ke yo gen yo p ap menm kapab viv ladan l. E m wè sa rive vre. Li te di l pral sakaje vil la. Men l te di m li pral voye yon sekous Ayiti, tout moun a mete men nan machwa. E 2 jou pli ta, lè m antre isit, tranbleman de tè la te rive. Li te leve m nan mitan nwit, li te di, Nadège, men sa m ap fè peyi a. M te leve, m di pitit fi m nan, m di, men sa Leseyè di l pral fè. E nan nouvèl vre, 3 zè de tan pli ta, mwen wè aksyon Letènèl, la men de Letènèl. E l te di, pèp la p ap tande, pèp la p ap chanje, m ap kontinye sekwe yo. Jodi a, li di mwen, m t ap travay, li di m, di pèp la, m pa janm jije yon nasyon san m pa voye avètisman. M pa janm jije yon pèp san m pa di yo kisa y ap fè mal, paske m se yon Bondye ki jis. Menm jan lè yo arete yon kriminèl, yo di yo chaj yo, yo di men poukisa nou arete w? Men sa. E lè w al devan jij la, li di w men pou ki rezon, konbyen tan ou pral nan prizon. Si w inosan oubyen koupab. Enben se konsa Letènèl fè l. Li di konsa, di pèp la, mande pèp la, nou menm nan lakou nou, nou te gen peristil nou. Pou ki rezon lwa yo pa t vin sove nou? Paske ou wè nou menm ki sèvi Letènèl, jan m di w la, pandan 3 fwa, m te al Ayiti, m pa t sipoze retounen. Dezyèm fwa, se kay yon moun mwen te desann, yon moun mwen te konfye. Yon moun m t ap eseye fè di byen. Yon moun avan menm mwen kite Ayiti, m ouvri yon kont bankè pou m depoze lajan pou pitit li yo. Paske timoun li yo te lekòl, m wè l ap pase mizè avèk timoun yo, m wè lavi a difisil. M mete sou kè m, m di, Senyè, m ap ouvri kont bankè sa yo. Konsa, sa m kab voye depoze sou kont la pou timoun yo, pou yo kab kontinye inivèsite yo, m ap fè li. E m te deside pale avèk lòt moun ki te gen enfliyans tou, pou ki ta ede moun sa a. Ebyen, pandan m te lan, nan vil sa a, pandan m te lakay li, Bondye pa janm revele m si se li menm pèsonèlman ki ta pral fè sa k ta pral fèt la. Men sa m konnen sè ke m gon on fanmi ki te abite nan on lòt vil ki te rele m pandan m Ayiti a. M pa janm, m pa t janm te fè konesans avèk li e m pa kwè se avèk li m t ap pale tou lè m vin ap konprann kounye a la. E m te di si m te gen chans, m ta byen al wè moun sa a. Se nan yon lòt vil li te ye, mwen menm, m te desann Kwadèboukè kay moun nan. Nan landemen, dam nan leve m, li di m konsa, ou konnen m gon kouzen m ki pral nan vil sa a demen, poukisa w pa ale avèk li? Si w vle, ou gen dwa ale, w al vizite fanmi w nan. E, evidamman, kouzen an vini vre, swa yon kouzen oubyen neve, m pa sonje, li vini, li di, wi, l ap deplase a 5 è di maten. Mwen menm, Konsa, sa m ap fè, m toujou priye, m mande Bondye, m di, Senyè, m pral fè yon chemen, ale avèk mwen. Ebyen, vè 3 zè di maten, Lesenyè leve m nan yon rèv. Epi l di m, Nadège, pa fè, pa al kondwi. M fè premye rèv la, m mete jenou m atè, m mande konfimasyon. Lesenyè ban m yon lòt konfimasyon, l di m, Nadège, pa al kondwi. Mwen m panse l ap eseye di mwen pa al kondwi pandan m ap fè vwayaj la. Ke m pa t gen entansyon fè, alò se sa k vin fè m pa ale, paske se pa mwen menm ki ta pral kondwi. Epi m gen yon ti sè mwen, m t ap di yo sa, epi ti sè m nan di, Nadège, ou se yon moun, ou wè tout bagay nan rèv, mwen menm, se mwen menm m pa ta pral fè wout long sa, paske ou fè rèv la 2 fwa, e m pa ta fè, pran chans sa. Epi vrèman vre, sa se te yon konfimasyon, epi m te deside, m di m pa prale. Ebyen, nan aprè midi, nou t ap tann neve a retounen, se yon apèl ke e mèt kay la te resevwa pou di l ke neve a oubyen kouzen an te fè yon aksidan loto, machin nan te sot tonbe, vwa e yon lòt mesye ki t ap kondwi, mesye a lopital, m pa konn si l te siviv paske m te deplase. Se pou montre nou ke Bondye sa a ke mwen sèvi a, Letènèl sa a ke m mete konfyans mwen nan li a, e nou menm tou pèp ayisyen si se sa nou deside fè, nou pa bezwen lòt pwoteksyon. Jan Bib la di nou, moun ki mete konfyans yo nan Bondye ki nan syèl la, l ap kouvri nou anba zèl li. L ap ba nou avètisman lè mechanste ap vini, lè maladi a, lè vye ekspedisyon ap voye sou nou, l ap pwoteje nou. Ebyen, ti jennonm nan te retounen nan landemen, e vrèman vre m te wè tout bò kou li, tout bò vizaj li, aksidan an, sa aksidan an te fè. M te toujou di, Senyè, mèsi. M te di Bondye mèsi pou l te prezève jèn jan an e vi pa m tou. Ebyen, nan menm vwayaj sa a, m te fè yon eksperyans tou, de eksperyans ke m pa t konprann. Jan m toujou di nou nan lòt temwayaj mwen, m toujou di nou m pa t konnen kiyès pèp mwen an te ye. Se pa pwofesi yo te di m Bondye gen pou revele m, revele m kisa nasyon ayisyen kapab fè. Nan menm vwayaj sa a, e gon moun ki te vizite yon moun avèk mwen. E lè m antre, m kapab wè ke se nan yon lakou ki genyen bagay maji. M te kapab wè sa. Men anndan kay moun sa a ke l te antre avèk mwen an, m pa t wè anyen. M pa t wè maji. Men nan lakou a, m te wè sètèn choz. Avan m vwayaje, e m sonje gon youn nan fanmi yo, yon mesye, yon tonton, ki pa t gen difikilte finans, ki pa t gen pwoblèm finans. M sonje jou maten avan m deplase a, li vini l mande m 1 dola. Anfèt, menm ti sè m nan ki te avèk mwen di m, pou ki rezon w ap mande sè m nan 1 dola la? Ou pa menm bezwen dola. Mwen menm m di, a, m panse petèt li bezwen dola la, se pou l te fè charite. So m di, a, se 1 dola. Bon, m ba li, m te menm vle ba l 5 dola menm. Men m pa t gen change. Epi m di, a, bon, m ba l dola la. M pa janm panse anyen mal. E lè m rive retounen nan peyi Ozetazini, e nan maten sa m t ap vwayaje, Lesenyè pale avèk mwen, m sonje pandan m ap pran yon ti somèy, Lesenyè di m, Nadège, ou pa konnen avèk 1 dola ayisyen gen dwa fè w mal. M di, Senyè, avèk 1 dola? Pou ki rezon pou, se pa yon moun ke m te fè tò, m pa t konnen li, pou ki rezon pou l ta vin mande m 1 dola pou l fè m tò, pou l fè mechanste? Enben, aprè 2 semèn, Lesenyè pa t di m anyen ankò. Aprè 2 semèn, m te tande l mouri. Se lè mwen menm kè m t ap fè m mal, paske se yon moun, fanmi yon moun ke m te konnen. M di, o Senyè, e kòman tonton an, mesye a mouri konsa, sibitman konsa? Epi Lesenyè vin revele m dè choz. Lè an menm tan tou, lè m te retounen, 3 jou pli ta, m te fè yon revelasyon, Lesenyè te di m, Nadège, kote yo te mennen w nan, ou pa t sipoze retounen. Vwayaj sa ou te fè Ayiti a, ou pa t sipoze retounen an vi. Men yo te mennen w yon kote pou w te pile yon bagay. E se pandan w tounen nan peyi Ozetazini ou ta sipoze mouri. Pou m pwouve w sa m ap di w la, pye ki te pile sa yo te mete pou ou a, m pral fè l pouri. Zòtèy la pral vin tou nwa. Men m ap geri zòtèy ou. Sa w wè nan zòtèy la, se sa k te sipoze rete rive tout anndan vant ou. Ou te sipoze, swadizan yo sipoze pouri, m pa konn sa yo te, sou kisa m te pile. Men l di m se kote m te al vizite avèk moun nan. Se la yo fè mechanste sa a. Epi l di, pa okipe w. Vanjans mwen se nan men m li ye. Lè nou sèvi Letènèl, nou pa bezwen lite konba nou. Lè nou inosan, se Bondye ki jije moun sa a pou nou. Lè nou vin yon sòlda ki fò nan levanjil, li menm li pa di nou pou nou fè vanjans non. Li montre nou kòman pou nou konbat kont movèzespri yo. Ebyen, mes frères et sœurs, pèp ayisyen m nan, mwen menm m ap temwaye jodi a, 3 jou, 4 jou pli ta, pye m te kòmanse, zòtèy la te kòmanse vin tou nwa jan Letènèl te revele m. Jiskaske zong nan tonbe. M te kòmanse pè, m di, Senyè, èske pou m al kay doktè? Malgre l te fin di m l ap geri m, men w konnen se imen m ye. Ebyen, pye a vrèman vre, zong nan sot tonbe, pye a vin tou nwa. Ou ta di se yon pye ki ta sipoze gen pi ladan li. Epi toudenkou, yon jou swa, m santi men Lesenyè, m santi pye m tou cho, zòtèy la tou cho, dife nan zòtèy la. Lè m gade, m wè Bondye ban m mirak, li geri zòtèy pye mwen, li geri pye a pou mwen. Se lè sa a m te konprann, m te kòmanse konprann kiyès pèp ayisyen ye. Moun ke w ap ede a, moun ke w lonje men ba yo pou ede yo. Epi se moun sa k ap fè w mechanste, ou pa bezwen fè moun nan anyen. Jis kounye a, pafwa m konn mande Bondye, m di, Senyè, pou ki rezon ke yo te vle fè sa? Sa Letènèl te vin di m, li te di m, lè moun yo fè pati de sosyete, gen de sosyete yo fè pati ladan, yo pa gen chwa. Si ou menm yo gen yon kontra sou vi ou, li menm ki fè pati de sosyete a, Li menm, depi w vin an rapò a moun nan, oubyen w al lakay li, kèlkeswa sa li gen kontak, sòt de kontak li gen avèk ou, sa yo ba li pou l fè a, li oblije fè l. Sinon, se li menm k ap peye konsekans la. Se yon bagay m janm konprann. Twazyèm fwa m al Ayiti a, sa se pwòp moun li ki te di ke yo te kretyen. Kay yon pastè m te desann. Letènèl pa pèmèt pou m pale twòp sou sa, sou eksperyans sa a, men m pa t sipoze retounen. Men avèk la men de Letènèl, li te di mwen, tikè yo te achte pou mwen an, se yon sèl tikè yo te achte, ale, yo te sipoze achte tikè yo de retou, daprè sa, daprè sa yo te di m. Enben, se Letènèl ki te di m, Nadège, al achte tikè w pou w retounen. Kay yon pastè m te desann. Se pou m montre nou nan ki pwen pèp ayisyen an enpètinan. Ou gen Bib la nan men w, ou gen legliz. Poutan, n ap fè dè zaksyon nou panse Bondye pa wè nou. Enben, Letènèl di l pa jije yon nasyon san l pa di yo sa yo fè. Menm jan lè yon kriminèl, lè yo arete yon kriminèl, yo oblije di yo, men sa ou fè, se vòlè w vòlè, se tiye w tiye yon moun, men poukisa, men kòman, men poukisa nou arete w, men se konsa. Li di pèp ayisyen, nasyon ayisyèn nan, li voye avètisman ba nou. E m sur m pa premye moun ke Letènèl ap voye mesaj bay pèp ayisyen an. M sur m pa premye pwofèt. Paske lè l ba nou mesaj, nou oblije delivre l. E l voye di nou, si se nan lwa nou mete konfyans nou pou ki delivre nou, si se lwa pou ki pwoteje nou, li di m di nou kisa li menm li kapab fè pou nou. Kisa san Jezi a kab fè pou ou? Pwisans selès la, pwisans limyè sa a, pa gen anyen k kapab gen pouvwa sou li. Tout lòt espri ke nou kwè nan yo, tout kontra ke nou siyen sou vi nou, sou vi pitit nou, pwisans sa yo se nanm nou ke l ap seche, ke l ap vòlè. Pa gen anyen bon, pa gen anyen byen. Menm richès ke l ba nou an, nou pa ka ba l avèk li. Lè Letènèl frape, lè Letènèl voye lanj lanmò a pou ki vin pran nanm nou, nou pa ka ba l avèk richès sa yo. Ou konn sa k pral pase? Movèzespri sa yo pral swiv pitit pa nou. Li pral kontinye sakaje Ayiti, jan w wè l ap sakaje Ayiti a. E tè la, tout nasyon gen de, pandan 200 ou 250 an, sou 200 ane, Letènèl kòmanse voye avètisman. Voye di nasyon an, se swa yon nasyon jis, li kite w, li kite w an repo, oubyen nasyon sa l kòmanse sakaje nou, paske kounye a la tout aksyon pèp la fè gentan rive devan twòn Bondye, menm tè la gen pou l rejte pèp la. Menm tè la gen pou l di m pa bezwen pèp sa ankò sou tè sa kote nou ye a. Enben se sa Letènèl ap ba nou la, ap fè pou nou. Byenke li pa di m nou rive nan pwen Ayiti e Ozetazini, paske Ozetazini an jijman. E l di jijman Ozetazini ekri sou pyè, pa gen chanjman pou li. Paske yo demoralize, yo kraze twòp nasyon, yo fè tout krim, yo fè twòp aksyon, ebyen kounye a yo pral jije, li pral jije yo menm. Men Ayiti, li di l ap voye avètisman ba nou, nou menm Ayisyen, pou nou kòmanse fè yon chanjman de kè, pou nou kòmanse jene, pou nou kòmanse konprann kiyès ki gen plis pwisans. Se pa dyab la, se pa lwa yo, se pa m pa konnen ki sòt de fòs ke nou sèvi. Se pa yo menm. Se li menm Letènèl dèzame ki nan syèl la. Se li menm sèl ki kapab delivre nou. Se li menm sèl ki kapab fè yon transfòmasyon Ayiti. E tou depan de nou menm. Tou depan de chwa ke nou fè. Alò, sa se mesaj ke m pote ba nou jodi a. Sa fè dezyèm mesaj li di m rekòde. E li te di m pou m di nou 3 eksperyans sa yo ke m te fè Ayiti, kòman l te pwoteje mwen, kòman l te revele ban mwen Tout sa yo te fè, li te jije tout. Li te jije tout moun sa yo ki te fè m mechanste sa, li te jije yo. Sa te fè m mal pou kèlke. Sa te fè m mal. Pou m fini, jodi a, m ap pale avèk nou de yon dam ke m te konnen. Petèt si nou menm nou an Florid, n ap rekonèt mwen. M te konn travay nan Caleb Center a. Yon dam ki te rele Marie ki te konn travay la tou. E m toujou vle bay kredi a Marie. Paske si lè m, byen ke m te leve kòm katolik, e m ap tcheke pou m wè si mwen ap rekòde. E m te vin konvèti kòm Temwen de Jewova. E se la men de Letènèl ki te retire m nan kilt sa a. E jan l te fè l la, se yon mirak li te fè pou pitit fi m nan ki te gen 3 zan depi l malad. E m te al nan yon priyè ke Mari te envite mwen. Li te toujou ap anmède sante mwen pou l di m kòman m fè yon temwen, m pa gen temwayaj. E nou konnen lè nou antre nan Temwen Jewova, yo pa pèmèt nou al vizite lòt legliz. Men li menm akoz de pèsistans li, e poutèt sa m ap site non l jodi a, akoz de pèsistans li, li te arive konvenk mwen pou m al vizite yon sòt de revèy ki te genyen, yon dam ki te rele Sè Luce ki te antre, e jou swa sa a, pitit mwen an te geri. M te tann kèlke mwa avan m resi al di èldè Temwen Jewova yo men ki sa ki rive, paske yo te okouran tou pitit mwen te malad. Paske pafwa m te konn nan field service ap preche, ap pase trak yo, epi pitit mwen an tonbe malad, lè konsa m oblije kite. M ale. Men youn ladan yo pa t janm te di m y ap priye pou pitit mwen an. Paske yo fè nou konnen ke don de mirak, don de gerizon, lè yo pale an lang, tout don sa yo, e pa egziste ankò. Enben mwen menm, se sa m te vin dekouvri ke se te manti yo t ap ban mwen. Letènèl te revele mwen, ouvri zye mwen, fè mwen wè ki movèzespri ki anjandre relijyon sa a. Li te ban m revelasyon, montre m kiyès li ye. Enben, sa k fè m ap mansyone Mari jodi a, se paske li se yon egzanp de yon Ayisyèn de kilti nou ke Lesenyè te bezwen revele ban mwen, fè m konprann, paske jan m te di nou an, li te toujou di, lè m te fèk konvèti, pa yon fanm amerikèn, li te di, m pa t konn kiyès pèp mwen an te ye. Ebyen, Mari se te premye egzanp pou mwen. Se yon dam ki te nan tout revèy, M di w, si m konvèti jodi a nan Pannkotis, se akoz de li menm, akoz de pèsistans li. Se yon moun vrèman vre, fwa li, m pa konn kote l te pran fwa sa a. Se yon moun ki pa janm doute ke Bondye kapab fè sa l kapab fè a. Men poutan, Mari te gen yon sekrè ke m pa t konnen mwen menm. Lè m vin konvèti, gen de fwa m konn ap fè revelasyon, Lesenyè ap montre m des choses de li, m konn di Bondye se pa vrè. Paske se yon moun ki legliz chak jou. Gen de bagay m te konn wè, m di non, e pa posib. Ebyen, se avan l mouri, e li te mouri avèk kansè, Lesenyè kòmanse e 6 mwa avan li mouri, Lesenyè te ban m revelasyon pou li. M te wè se yon tonè ki frape li. Tonè la frape li, sot nan syèl la frape li, m wè l se yon chèz woulant. Lè m te fè rèv sa a, sa vrèman te boulvèse m, m te rele l, m te di, Mari, men rèv mwen fè pou ou. Kisa w ap fè ke w pa sipoze ap fè? Ou legliz, ou nan tout revèy, kisa w ap fè gen yon bagay ki fè Letènèl fache avèk ou? Li pa t di m. Sa l te reponn mwen, li te di m anyen p ap rive m. E sa vrèman te fè m mal paske mwen te wè awogans li lè l reponn sa. M di, what? M di, kòman w fè pa gen krentif sa, ou pa gen krentif Lesenyè pou awogans ke l montre m lè sa a. M te menm fè 1 mwa, 2 mwa m pa pale avèk li, m di, Senyè, petèt tout sa w t ap di m de li se vrè. Li te reponn mwen, li te di m non, anyen p ap rive mwen. E mwen, yon tonè frape li. Epi jan m wè l la, se jan l te vin mouri vre. 2 mwa pli ta, 3 mwa pli ta, e se yon moun nou te konn gen ti kont nou, Men lè l rele mwen, m toujou kè m fè m mal pou nou toujou pale ankò, paske m toujou gen de rekonesans akoz de konvèsyon mwen. M toujou retounen pale avèk li, se yon moun ki toujou ap fè m ri tou. Li rele m, li di m, Nadège, m malad, ou pa vin wè m. E se yon moun ki te gen, ki toujou ap ranse tou. M di, a, sispann ranse. Li di, wi, m malad. M di, ou malad, kisa w gen? Li di, m gen kansè. M di, a, sispann ranse. Li di, non, m malad vre, vin wè m wa wè. Ebyen, lè m te rive lakay li, m te sezi. Jan m te wè l nan dòmi an, sa Leseyè te montre m nan, se konsa m wè l. M wè de pye l te vin men gwosè, e l te vin kankou yon ti granmoun. Lè sa a, kounye a, m pran nan chaj, m kòmanse sipliye devan Lesenyè. M kòmanse ap priye. M di, Letènèl, fè l gras. Ebyen, m te mennen l Kalifòni nan yon sòt de revèy, yon mesye ki te gen yon don de gerizon tou. M te eseye wè si Bondye ta geri l. Lesenyè pa t geri l. Jou swa sa a, m sonje nan otèl la, li pa t kab kouche nèt. M mete se sou oreye m mete devan l, sou vant li, konsa pou l eseye kouche konsa, paske l pa kab kouche tèlman doulè. E kansè la te fin manje tout zantray li. M te kouche atè, m t ap pale a Lesenyè. M di, Senyè, se akoz de mari ou te itilize pou atire mwen nan levanjil la, m di, fè l gras pou mwen. Ebyen, sa m te tande l t ap pale, li menm, li t ap plede di yon bagay, l ap soupire yon bagay nan bouch li, m pa t tande, men m leve atè, paske m te ouvri yon nap atè a pou m kouche, pou m priye, pou m entèsede. M di, Senyè, m ap pale, m ap priye avèk Letènèl. M ap pale avèk li, m ap rezone avèk Lesenyè. Epi m tande li menm l ap pale, l ap di yon bagay sou bouch li, epi m di, m mete zòrèy mwen bò kote, m di, sa w ap di la, eseye dòmi, eseye repoze, nou pral pran avyon an pou nou retounen an Florid. Epi l di, non Nadège, m ap di tout sa nou fè, nou peye l sou tè la. M di, sa w fè? Epi l kòmanse konfese ban mwen. M p ap antre nan konfesyon yo, paske m santi o dènye moman Lesenyè te fè l gras. Men sa l te gen sou kè li, li te di m, Nadège, m eseye konvèti. Ou wè jan m al legliz. M fè tout sa m te vle, m te kapab, men m pa kapab. Nanm mwen, petèt Lesenyè a sove nanm mwen lè m mouri, men pandan m an vi, m nan yon tòti. Li di se poutèt sa l pa gen dwa jamè padone manman adoptif li, paske moun ki te leve l la, se li te yon pitit yon moun ki t ap sèvi, ki t ap travay kay nan famiy nan, epi avèk yon mesye, epi mesye a antre an rapò avèk bòn nan, epi fè pitit la, depi lè yo te pran l, yo te leve li, byen leve li, byen fòme li, l al lekòl prive. Manman l li menm se te levanjil, mache nan legliz de Dye, men fanmi sa a, se fanmi ki te konn sèvi dyab, li di. Li di konsa yo te antre l nan dyab. Li di m des choses que bon, m pa twouve l nesesè pou m di. Men l di tout sa m eseye fè. Li di m gen dwa al legliz, wi m priye. M mande Bondye gras, m mande Bondye padon. Men move zespri yo te mete sou mwen an, toutan l vin pèsekite m, li tòtire m. Li di m pa gen repo. M gen enpresyon se lè m mouri, Jezi a pran nanm mwen. Men, sa l te di mwen, l te di m li pa gen dwa jamè padone madanm sa a ki te toujou lakay li kòm manman li, paske yo pa t gen pitit, fi a se li menm sèlman l te gen kòm pitit, li konsidere kòm pitit fi l. Li te di l pa gen dwa jamè padone fi sa a. E Lesenyè te fè m konnen toutotan l pa padone l, li pa kab pran l, li pa kab delivre l. So, chak jou m ale, m priye avèk li, m di, Mari, epi w padone l. Li di, non, m p ap padone l. Paske se li menm ki antre m nan sa m ye a. M pa konn sa l te mete sou mwen, men se sa l te mete sou mwen an ki fè, k ap pèsekite m, ki fè m ap pase mizè. Pafwa yo peze m, pafwa yo fè m mechanste, yo fè m santi doulè. Tout tan sa, epòk sa yo, se pou m di nou m pa t ko konnen ke Ayisyen te kapab fè bagay konsa. Lè l ap di m bagay sa yo, m te konn di, men kòman sa posib? Kòman sa fè posib? M pa t ko konnen sa k rele sanpwèl la. M pa t ko konnen, m te konn tande lougawou, men m te toujou panse se yon istwa. Ebyen, yon jou maten, m te fè kèlke jou priye, l te konfese ban mwen tout sa l te fè m mwen menm. Li di m ki pwazon l te ban mwen yon lè. E m sonje jou sa vre, l sot Ayiti. Epi l rele m, li di m li fè manje. Epi m annik manje a, m mete manje a nan bouch mwen, m vomi sou asyèt la. Epi l gade m, li di m, m te fè ji chadèk pou ou, san pou pa bwè l. M di poukisa m pa bwè l? M pa t panse nan kisa l te ye, m pa t konnen. Epi li di m, li di Nadège, ou inosan. Li di, men sa m te fè w, men sa m te fè w, men sa m te fè w, men sa m te fè w. Se pa vle m te vle, men se sa k sou mwen an. Yon jou maten m te leve, Lesenyè te di m al wè l granm maten. Li te rete nan 183 a. M te leve, m al wè li, m pale avèk li, m priye avèk li, m di fò w padone. Fò w padone l. Paske li menm pou kont pa li, si l te fè w sa l te fè w la, petèt se fanmi pa l ki te ankre l nan sa l te ye a, l pa t konnen tou. Men kounye a l di l vle konvèti tou. M te fè yon priyè avèk mari, m te kite li. M pa konnen, à vrai dire, m gen enpresyon ke li te padone manman an. Paske nan aprè midi, l rele m ankò, l fè manman an rele mwen, lè m vini, l di m, Nadège, m fè yon revelasyon. Lè w fin depase a. M wè m nan yon ti kacho, m nan yon ti sal, m pa menm konprann kòman m kapab rete nan sal sa a. Yon ti kare. Epi se yon ti twou sèlman, yon ti twou limyè sèlman ke m wè. Epi m di m vle al nan limyè sa a. Men twou a se kankou yon gwosè yon egwi. E m anndan kote m nan ti kache, yo mete m konsa nan yon ti kawo konsa, m konsa. E m ap gade ti twou egwi a. Epi m wè limyè la k ap pèse kote pou antre kote m ye a. Epi menm lè a m di, Senyè ede m. Epi l di konsa, li pa konn kòman sa fè fèt, men li wè l antre, kò li antre nan ti twou egwi a, epi l travèse l al sou lòt bò, epi l leve. So m te konnen lè sa, Lesenyè ta pral pran li. E sa fè m kwè ke Lesenyè te sove nanm ni. Ebyen, lè m te rive lakay mwen, jou aprèmidi sa a, m te rive al lakay mwen nan landemen, manman an te rele m, l ap kriye, l di, Mari mouri. Men frè e sè, m ba nou temwayaj sa, e pa pou m kritike l, paske li fin mouri, jan m di a, m gen tout respè pou li. Paske se pa li menm, pa pèsistans li, chak fwa l vin nan ofis mwen, l ap di m, Letènèl, men sa Jezi kab fè pou ou, men sa Jezi kapab fè pou ou. Lè te gen yon pwofetès ki rele Sè Dorothy, dam ki te menm pwofetize, te di m al mande manman m istwa nesans mwen, se li menm ki te vin di, Sè Dorothy fèk di Letènèl pral pral konvèti w, paske li wè yon men k ap vèse lwil sou tèt. M di, ah, mete kò w deyò, Mari, kisa w ap di m la a? Ebyen, se pa li menm. Li te pèsiste, li te vin lakay mwen. Li vin chèche m, li rale pitit la, li di, ou pral nan revèy sa, paske Bondye konn fè mirak, Bondye konn geri. Epi se konsa m te konvèti. Ebyen, se an onè li jodi a, m ap site non li. Se pa pou m kritike l. Men se pou m fè nou konnen, pèp ayisyen, lè nou ankre nan maji, Lè nou pran movèzespri yo, nou mete sou pitit nou yo, men kisa ki rive? Movèzespri sa yo gen pou ba nou richès, men l ap pèsekite pitit nou. L ap boulvèse peyi a. Tè a kounye a kòmanse di Ayisyen li fatige avèk nou. E si nou bezwen yon chanjman fèt, m ofri nou sa mwen menm mwen konnen. Sa k te toujou pwoteje m, ki geri m, ki lite konba m pou mwen. M ofri nou Jezikri, le seul roi des rois. Jezikri, kote lè movèzespri vini pou atake m nan dòmi, m annik di Jezi, e pou movèzespri sa yo kouri. Lè movèzespri sou mari m, paske se moun ki te marye avèk les trois femmes d'Egypte, daprè sa m vin aprann. Lè movèzespri sa yo te sòti pou tiye m, sèl sa m te kapab di, Jezi, oubyen le sang de Jésus, e pou fòs sa yo kouri. Ebyen, jodi a, se temwayaj mwen. Se mesaj sa m pote ba nou pèp ayisyen. E m ta swete nou tande. Paske Lesenyè di maten an, li di m di pèp la, si yon bout zòtèy nou koupe, si yon bout wòch tonbe sou zòtèy youn nan sou zòtèy nou, èske se pa tout kò a ki santi doulè a? Ebyen se konsa Ayiti ye wi. Nou wè malere yo k ap soufri Ayiti. Nou wè jèn yo ki pa gen anyen, yo pa gen travay. Wont la se pa pou nou tout. Nou wè eta Ayiti kounye a la. Wont la se pa pou nou tout. Kèlkeswa kote n ap viv. Wont la se pou nou tout. Doulè a se nou tout k ap santi li. Paske nou se menm kò a. Nou sòti nan menm zantray manman Ayiti. M salye nou tout. Jiska la pwochèn fwa, m ta swete nou abòde e abòne nan chanèl sa, dekwa pou lè le Senyè ban m yon mesaj, na tande li. E se avèk tout kè m, tout lanmou nan kè m m pale avèk nou. M ba nou temwayaj mwen, avèk tout padon nan kè mwen, paske m konnen tout aksyon ke gen de moun, aksyon ke yo fè, se pa yo menm k ap fè l, se movèzespri ki sòti pou divize, pou met divizyon. Men le Senyè di nou pou nou renmen lòt, renmen pwochen nou. Alò se mesaj sa m pote ba nou jodi a. Rete avèk gras Bondye. Rete avèk la puissance du Saint-Esprit. Konfese Jezi kòm sovè nou. E m pwomèt nou nou p ap janm regrete l. Nou menm pastè k ap pase Bondye nan betiz, Letènèl di l gen pou l koresponn avèk nou. Rete avèk la gras de Dye. Ankò, non mwen ankò se Nadège Moïse. E m se yon pwofetès ke le Senyè ban m mesaj pou pèp ayisyen an. Gras Bondye avèk nou.